Yon movèz nouvèl pou peyi Brezil, konpayi Ford la fèmen pòt li. Gade videyo a jiska lafen e se la menm m pral esplike w. Si w pa t ko abòne, fè sa kounye a, pataje e kite yon like pou nou. Bonjou, bonswa lemond, kòman nou ye? Kè m kontan anpil paske de jou an jou mwen wè nou ap gade videyo yo. Konpayi Ford la antre Brezil depi 1919 e nan plizyè eta mesye sa yo ap travay, yo gen plis pase 7000 moun ap travay nan konpayi Ford. Donk, yo konfime yè madi a, yo ap kite peyi a paske yo tèlman peye enpo, yo pa kapab ankò. E plis pase de 5000 moun pèdi djòb yo e fonksyonè sa yo ap manifeste jis pou yo wè si otorite Brezil yo te kapab pale avèk konpayi Ford la pou yo kapab kontinye travay. E gen kèk nan fonksyonè yo ki te pale, yo di yo pa konnen kisa yo pral fè akoz se sèl yo menm k ap travay e nan moman difisil la, yo pèdi djòb yo, madanm pa nan travay e yo ap peye inivèsite pou pitit yo, sa bay dlo nan je. Anpil jounalis te antre an kontak avèk anbasad Lachin nan nan peyi Brezil, telefòn ap sone san repons, malgre pitit prezidan te toujou ap atake Lachin, epoutan Lachin te gen yon sipriz pou peyi Brezil. Konpayi Ford la konfime li di l ap antre Ajantin, Uruguay, a lòt peyi ankò paske nan peyi sa yo l ap jwenn plis opòtinite e peyi sa yo l ap fè plis kòb, e di Brezil depi li antre nan peyi a li tèlman peye enpo li santi kounya la fòk se kite pou l kite tèritwa Brezil la. Yè madi a, prezidan Jair Bolsonaro fè yon deklarasyon e deklarasyon sa a fwape anpil moun, tankou fonksyonè ki t ap travay yo, fonksyon te panse prezidan an ta pral fè yon deklarasyon an favè yo, e se pa sa, prezidan an di konpayi a mèt ale paske konpayi a te panse se piyay li t ap vin pran nan peyi a. Brezil se yon grann pisans vrèman, men gen anpil bagay li pa pwodui lakay li. Men èske w konnen tou, kounye a la tout moun ki gen machin Ford yo, jan Brezilyen toujou di l la oubyen Brezilyèn, Fòdika. Alò konpayi a deja ranje malèt li pou y al nan lòt peyi, e lè machin sa vin an pàn nan men w, kounye a la w ap achte pyès machin sa yo chè anpil, paske p ap genyen l sou tèritwa Brezil la. Kounye a la, ou menm ki te gen plan achte yon machin, ou kapab fè yon ti reflechi akoz de nouvèl sa a. Pa bliye, Fòdika li menm, ou kapab di Ford, se yon machin, se yon konpayi yo vann anpil machin nan peyi Brezil ansanm avèk Chevrolet. Donk kounye a la m panse ke Chevrolet pral nimewo 1 akoz de nouvèl sa a Ford e bay nan tèritwa Brezil la. Brezil sèlman li vann gaz deyò avèk 2 reyal 50 e ou menm ki nan peyi a lè w achte gaz ou achte l 4 reyal 85 reyal. Pwodui deyò a yo vann li pi ba pri e moun ki nan peyi a ou achte pwodui a tèt nèg. Se gwo koze. Opozisyon an, gen anpil nan yo nan peyi Brezil ou nan Sena a ki pa ko fè okenn deklarasyon paske yo t ap tann deklarasyon prezidan an e deklarasyon sa a prezidan fè a fè opozisyon yo fache, gen sa ki di se pa konsa pou prezidan an te pale. Donk, byen petèt gen dwa se yon fason e mesye yo ap fè jis pou yo wè ki desizyon otorite yo. Men ta sanble, e anbasad Lachin nan nan peyi Brezil li di li menm yo deja yo pran tout dispozisyon yo pou yo kite peyi a, konpayi sa p ap ret nan peyi sa ankò. Ta sanble la a kounye a tout moun sa yo, 5000 moun sa deja pèdi opòtinite. E se 5000 pwofesyonèl. Alò, antouka, ou menm ki kontinye ap gade videyo sa, mwen remèsye nou anpil anpil. Donk, mwen swete ke Bondye toujou pran swen nou e pou nou kontinye gade e videyo yo. Pa bliye non chanèl la se Joam News Valbrun e mwen la pou m chache des enfòmasyon dan le mond antye pou nou sou. Pafwa ou konn nan travay, lè w rive lakay ou, ou pa gen chans fè nouvèl, men akoz ou gon chanèl w ap swiv, pandan nan travay la w ap pran poz, epi ou tou konn sa k ap pase nan mond lan. Maladi kovid 19 la toujou ap kontinye nan peyi Brezil, gen plis pase de 250 mil moun ki deja ale, donk kounya la yo pral entèdi tout etranje k ap antre nan peyi a, de jou an jou nou wè y ap mete dekrè, paske pèp brezilyen, brezilyenn nan pa respekte sa ankò, yo di yo fatige e nan maladi sa. Jou samdi a jou dimanch, plaj yo foul, alò nou pa konnen kisa k ap men pa bliye lopital yo foul moun, pa gen espas ankò. Non pa m se Joam Valbrun. Mwen renmen nou anpil, n ap rankontre nan yon lòt videyo si Papa Bondye kontan. Tchaw tchaw!